Mezanmi, jan bagay la vini an la, li vrèman tris. Ou jwenn nan anpil pòs ap fèt, anpil pale, o wi, voye je sou Jimmy Danger. Daprè sa k pase, ou jwenn Theriel Thelus, ou jwenn lòt ankò, nou pral tande tout ti koze. Pa bliye Lourdy TV, depi enfo a tonbe pou 1, tout Ayisyen branche pou 2. M ap envite w like videyo a, pataje l pou plis moun kapab dekouvri l, e ou menm ki fèk tonbe sou paj sa, abòne pou pa rate anyen. Pandan pòs sa te fèt, zanmi an kontakte m di m se bon koze, li p ap fè blag. Pòs sa pa angaje Jude Celestin nan moman sa, gen gwo rèl nan Peguy-Ville an kote Jimmy Danger grandi, priye pou Jimmy. Se aprè ou ta pral jwenn yon lòt ki te tonbe, Flash Flash, an rockstar ke nou konnen sou non Jimmy Danger apèn mouri la, rip Ti Rock. Guys, sa se yon lòt pòs ki fèt, men sa ka pral vin konfime nou la, kote Jimmy Danger vrèman grav, se paske ou jwenn Wendy Phele ki fè konnen Jimmy Danger, èske se vre? Aprè sa, ou ta pral jwenn Theriel Thelus ki fè konnen èske nou gen nouvèl Jimmy Danger? Epi li tag non l lan. La ou ta pral jwenn pòs sa ki vini tonbe la. Pito moun ki retire w nan mond lan te fè w fè aksidan yo kokobe w pito brother. Olye pou se konsa vi w fini baz mwen. Mwen swete madam Thérèse Simon anpil fòs nan moman an. Paske se ou k te tout manman w baz. Pou mizè manman w Thérèse pase avè w, men kounya men pèsòn pa ka kenbe manman w nan moman m ap pale an la, li enkonsolab. Se ou k te tout manman w. Anfen, anfen, ale anpè frè m, ou devan, mwen dèyè. Sa se yon lòt pòs ki fèt. Gen moun ki di Jimmy Danger vrèman grav, genyen ki di li mouri. Antouka, nou la n ap tann. Nenpòt enfo ki vin tonbe la, èske Jimmy Danger an sante? Èske li mouri? Èske li pi grav? Rete branche, gen koze. Avan sa, ou ta pral jwenn yon lòt zanmi ki soti nan silans li, nou pral tande tout ti koze. Alò nan sa ki okipe aktyalite a, ke anpil moun, anpil mesaj, e anpil moun k ap rele nou tribò e babò, donk k ap mande nou eta sante ansyen Lyon Sandan an, e kòman li Chèf Bristou an. M ap di tout moun ke pa enfòmasyon ke petèt nou rekeyi de kesyon sa a, nou pa genyen e kontwòl kesyon sa a. E Chèf Briston ke anpil moun pa remake e pandan kèlke tan sou swa sou Facebook e sou diferan platfòm ke e misye konn e monte pou e pale e tenten yo. E bon gen dè enfòmasyon ki ta fè kwè ke e jou ki sot pase oubyen mwa dènye, e mwa septanm ki sot pase an, chèf lan e ansyen chèf kòmandan Bristou an pa t pòte l twò byen. E misye te desann lopital pou pandan kèlke jou yo ke te kenbe li. Selon youn nan enfòmasyon ke m ta genyen, gen moun ki ta vle fè kwè tou se Papi Mawozo ebyen ki ta atake eta sante misye. E Papi Mawozo ki p ap travay nan Nepoz, gen moun ki di ke misye ta vle pran e chanèl YouTube lan, paske se li ki gen kontwòl li. Fò m di nou Papi Mawozo se moun ki responsab pran lajan nan men gang pou chèf Bristou a. Donk lè w wè nèg la nan nivo sa pa gen anyen l p ap fè. E anpil moun ta fè kwè ke chèf Bristou a nan pale fanm mal ke l kouche, yo ta atake misye. Gen moun ki di yo wè l ka ougan, anpil, anpil divèsyon, anpil moun k ap, anpil enfòmasyon e sou chèf gang gang Bristou an, e sinome Jimmy Danger. Alò Jimmy, Jimmy, Jimmy radòtè. E Papi Mawozo pou bokou nan dènye pasaj e nan Indiana nan montaj e kase ponyèt lan ki pat mache e Papi Mawozo ta klè ke ebyen si l pa nou pa fè kòb sa donk chanèl YouTube lan Papi Mawozo vòlè sa ki pa janm travay ebyen misye ta ta vle etèn vi e vòlè parèy li a yon gwo koze. Donk zanmi sa yo dèfwa se enterè yo ke y ap defann. Papi Mawozo se yon blofè ki san karaktè, ki ka fè nenpòt bagay pou nenpòt bagay. Donk nou p ap defini pou n konnen kisa ke, ebyen, blofè sa ki nan nepoz, èske vrèman li pa ta tiye misye pou chanèl YouTube lan ki gen anviwon 50 a 60 mil moun e sou chanèl YouTube lan, e pou kesyon de lajan, paske Papi Mawozo e blofè sa pa janm fè anyen, e nou ka remake gen anpil pòs k ap fèt, se Papi Mawozo k ap fè l, swa sou paj Facebook ansyen chèf gang nan, oubyen toujou, paske nèg yo toujou an relasyon avèk gang nan Gran Ravin, nan Fèmat, nan Petyonvil, e donk se toujou nan Bristou. Donk anpil moun yo kidnape, se Bristou y al fèmen yo lakay Jimmy Danger. Donk gen moun ki di tou ke se nan pran lajan nan men gang e ki ta bay misye yon, misye ta pran yon mikwòb. E nèg sa yo pa gen, pa fin tèlman gen bon sans. Lè yo manje, lajan nan men yo, men yo nan telefòn, yo gen de twa telefòn, men yo ap grate dèyè yo, epi y ap mete l nan bouch yo. Donk misye pran mikwòb nan vant. Yo di nan mikwòb sa tou ki koz vant chèf Bristou an pa t janm bese tou. Y ap foure nen men yo nan tou nen yo, nan cheve yo, paske misye gen yon vye cheve nan tèt li, epi men yo nan bouch yo.